Mezanmi, Kap Ayisyen cheri, douvan, moun Lenbe anwoy yo, I love you, so m renmen nou anpil. Mizik sa se pou tout dyaspora ki ta gen anvi rantre lakay a w, ou pa ka rantre. Mezanmi lasosyete, mwen sòti avèk anpil dlo nan je, maten an pou m al chante mizik sa. Mwen te genyen yon konpayi, mwen t ap fè travay ladan l. Te genyen tout kalite nasyon ladan l. Te gen Chilyen, te gen Ajantin, te gen Brezil, te gen Ekwatè, te gen Nouyòk, te gen Kanada ladan l. Moman vakans rive, yo libere tout moun pou al wè fanmi. Men mwen menm, mwen gen de ran dlo koule nan je mwen, pa gen kote pou m ale. Pou mwen genyen peyi mwen, mezanmi, pou mwen pa ka viv an pè ladan. Tout sa se koz fo politisyen an wè yo k ap fin kraze peyi a. Dechèpiye peyi a y ale. Nan yon peyi, lavi pa an sekirite. Mezanmi papa Bondye, kote sa prale? Mèsi bann politisyen.